Medam, mesye, bonjou ou bonswa, tou depan de kilè videyo sa a rive lakay ou. Donk, pou ou menm ki pa rekonèt non an, non se Chérubin Jovial. Alò, ou menm ki deja abòne avèk paj sa a, ou gen respè pou ou, ou konprann? E ou menm ki apèn vizite nou, donk, nou swete ke ou pa prale san ke ou pa abòne. E nou swete ou byenvini sou chanèl sa a. Donk, chanèl la se chanèl ou, ou deja lakay ou, paske m panse apati de jodi a, se pa dènye fwa ke w ap pase wè nou. Donk, ankò yn fwa nou prezan jodi a nan objektif pou nou prezante w leson sa jodi a, li plis ap baze sou gam. Kòm etan done ke nou konnen gam li menm se, m ta di kèlke eleman ki trè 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 esansyèl nan domèn mizikal la, san ke ou pa konn gam ou byen, ou pap kapab arive byen konprann mizik, ou konprann, se konprann gam, entèval, la ou pral kapab konprann kisa ki yon akò, kouman akò a fòme, ou konprann, e answit ou pral kapab fòme fraz mizikal, ou pral kapab fè solo, ensi ke akonpanye yon moun avèk, m ta di yon seri de akò amonik, ou konprann. Donk, pou rezon sa jodi a, nou pote pou ou gam minè. Sa vle di ke nou pote pou ou estrikti gam minè, e anplis, nou pral fè l nan plizyè pozisyon, afen ke ou menm ou kapab familyarize w avèk manch gita a, nan ki valè pozisyon ou pral fè l. Donk, se pral trè fasil, gam sa nou pote pou ou a. Lè ke n ap pale de gam minè, n ap tou pwofite di w jodi a ke gam minè a li menm, gen 3 fason ke ou kapab pase yon gam minè. Premyèman, gen gam minè natirèl. Dezyèmman, gen gam minè melodik, ou konprann? E twazyèmman, gen gam minè amonik. Men, nou p ap kapab ba ou toule 3 manyè sa yo jodi a, men nou pral plis chita sou premye a ki se gam minè natirèl. Alò, gam minè natirèl la se yon gam tou ki plis, m ta di ki plis itilize. Ou wè sa m di w la, sa vle di ke yo plis jwe gam minè natirèl la. Si n t ap pran referans avèk gam minè natirèl, se menm jan ou te aprann gam de do majè, konprann, pa egzanp, n ap toujou pran yon gam referans ki se la minè pou nou aprann ou gam minè natirèl la. Men se menm jan kòmsi ou te deja konn pase gam de do majè, se menm nòt sa yo k pral pase, men kote ke estrikti a pral chanje, ou konprann. Gen yon kesyon de anplasman ton e demi ton, se yo menm ki pral chanje koulè a, ki pral rann tou ke ou gen minè, yon bagay konsa. Jis avan ke nou kontinye, ou menm ki apèn vizite nou, alò nou espere ke ou ban nou love la, paske se sa n ap tann nan men w, e sa tou k ap ede nou avanse, se sa k ap ankouraje nou, e nou kwè ke non sèlman nou menm n ap kontan, e Bondye li menm ap kontan sa tou, ou konprann? Donk, pou rezon sa, nou swete w fè sa kounya la, abòne epi like videyo a, ok? E ann ale konsa. Ya! Mezanmi, san ke nou pa pèdi anpil tan, jis n ap ba ou komisyon an. E, se jan ke m te di w la, n ap pran kòm gam de referans la minè. Alò, nou pral fè gam natirèl minè. Donk, n ap itilize yon premyè pozisyon kote ke n ap kòmanse apati de senkyèm kòd la. Konprann? Sa vle di lè n fè senkyèm kòd a vid, li se la. Ou konprann? Epi, n ap pran dezyèm kaz. N ap eseye fè l nan yon sèl kòd yon fason pou w kapab wè estrikti a byen. Pou w kapab byen wè fòmil lan, ou konprann, byen sezi fòm nan. Jis n ap pran l nan yon sèl kòd. N ap di se la, si, do, ou konprann, re, mi, fa, sòl, epi m tonbe nan la ankò. Alò, se trè senp. Nou, alò, kounye a la nou pral eseye plase ton avèk demi ton. Pa egzanp, lè n fè la, se nimewo 1, ou konprann? Alò, se nòt inisyal. 2, 1 a 2, ki se si, ou konprann? La, si, mwen gen 1 ton. lè pou m tonbe nan do, mwen gentan gen yon demi ton. Sa vle di ke 3 nòt sa a, mwen gentan gen yon ton edmi. Pa egzanp, mwen fè sa. 1, 1, 1, ou konprann? De 2 a 3, mwen gen demi ton. Sa vle di ke premye demi ton an plase antre 2 avèk 3. Se sa pou nou byen sezi. E answit, n ap gen antre 3 e 4, 1 ton. Ou konprann? E antre 4 e 5, 1 ton. Antre 5 e 6 ankò, demi ton. Epi, antre 6, 7, 1 ton. Antre 7 avèk 1 ou oktav, nou gen 1 ton ankò. Ok? Brèf, nòmalman, se te jis pou nou te pran egzanp, nou te fè l nan yon kòd. Aktyèlman la, nou pral fè l dirèkteman apati de lòt kòd. Alò, li posib pou nou fè l pou ou nan 6 kòd la. Sa vle di, kòm nou te di w nan gam majè yo, li pa fòseman fòk ou kòmanse nan nòt tonik lan nan yon gam. Ou konprann? Ou ka kòmanse nan nenpòt degre. Ou wè sa m di w la? Li pa kòm si ta di egzijibleman oubyen yon obligasyon pou w kòmanse dirèkteman nan degre nimewo 1. Ok? Pa konsekan, si n ta fè l konsa, n ap itilize pozisyon izyèl sa, avèk kòd a vid, kote ke n ap fè la, si, do, re, m fè yon re a vid, mi, fa, sòl, la. Ou konprann? Alò, m ap fè l montan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1. M retounen. Dakò. E answit, nòmalman, nou prale eseye fè l kote ke n ap kòmanse apati de fa. Si n ap kòmanse apati de fa, e w ap wè fa li menm se, n ap di se 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fa se sizyèm degre nan gam de la minè. Donk, la, m ap kòmanse apati de sizyèm degre a, m ap fè sa. Ann kòmanse nan senkyèm degre a. N ap kòmanse depi apati de mi. N ap fè, n ap lage kòd la mi, mi a vid. Konprann? La, mwen tou fè demi ton an. M sot nan mi, m fè fa, epi m fè sòl, epi m fè la, m fè si, m fè do, m fè re, m fè mi, m fè fa ankò, m fè la, m fè la, m fè si, m fè do, ou konprann? E m ka kontinye, re, mi, fa, sòl, la. La w ap remake ke mwen itilize tout 6 kòd la, m fè pase gam nan. Ok? E èske se sèl la nou ka fè l? Non, se pa sèl la nou ka fè l. Ou kapab fè l nan tout kò gita. Donk, ann eseye pran lòt pozisyon kote ke n kapab fè l. Si n ta itilize pozisyon sa a, la, mwen itilize yon la k ap fèt apati de sizyèm kòd. N ap di se la, si, ou konprann? Nou byen swiv, paske anpil fwa kòmsi yon moun gen dwa gen pwoblèm pou fè egzekisyon yo, se pwoblèm dwatman. Ou konprann? Mwen itilize la, epi m fè si avèk sa, m fè do, m fè re, m fè mi, m fè fa, ou konprann? Dwèt yo tonbe aplon, ou konprann? La m tonbe nan sòl, epi m tonbe nan la. M ka kontinye ankò si m vle. Ou konprann? Ou wè l? Ok? Donk, sa se dezyèm pozisyon ke nou ba ou. Pa egzanp, m ap fè l yon ti jan pi lan. Kounya la, se ta kòmsi mwen tou kòmanse nan la sa kounya la. La, apati de la sa, m gentan nan yon oktav pa rapò avèk la sa m sot la. Dirèkteman m ap soti nan la sa, m ap di la, si, ou konprann, m pran do, ou konprann, m ap pran re, epi m pran mi, m tou pran fa la, epi m tou tonbe nan sòl, ou konprann, m tonbe nan sòl, epi m vin tèmine nan la. Ou konprann? Si m ap retounen, m fè sa. Kounye a la, m ka refè on, m ka fè yon retou ankò apati de La, sa mwen vin jwenn la, sa se yon oktav, kòmsi m ta di w desandan ke m vin jwenn la, epi m tou fè sa ankò. Èske nou konprann? Sa vle di depi se kote ou wè tonik lan, gam nan kapab fèt ladan l. Si e sèlman si m ta di ke m ap itilize pozisyon sa pou m fè l. Alò, isit la, se la. La a mwen nan katriyèm kòd epi nan senkyèm kaz. Ou konprann? Ya, m kapab fè l la tou. Alò, si m t ap kenbe la akò la minè, m ap fè l konsa. M ap eseye pase gam nan, m ap fè sa. M ap tou kòmanse apati de 1 sa, m ap fè sa. 1. Ou konprann? Ou konprann? Lè m fin fè 1 sa, avèk peti dwa, silvouplè. M ap vin fè, alò, dirèkteman sa se la, sa se si, epi m fè do, epi m fè re. Ou konprann? Aprè re dirèkteman m ap fè mi. Ou konprann? Fa. Epi kounye a la, m ap fè sòl, epi m tonbe nan la. Sa vle di, si w aprann li konsa, kareman, lè w ap jwe, ou pa ka gen pwoblèm pou fè fraz yo. Si w ap fè yon solo, ou konprann, se sa yo pou aprann jis pou w kapab fè yon nenpòt fraz mizikal. Fraz mizikal la pa twò enpòtan kòmsi pou fè nòt la, nòt yo youn aprè lòt konsa. Men se pito ou kapab toujou sote yo, men ou pa sipoze fè youn tou ki pa nan, m ta di anchènman an. Ou konprann? Ya! Ebyen, si e sèlman si mwen ta di ke m ap fè l konsa kounya. M te itilize pozisyon sa a, men m ka toujou itilize pozisyon sa a pou m fè l. M ap di se la, si, do, re. Ou wè l? La, mwen nan twazyèm pozisyon avèk ou. M ap di se la, si, do, re, mi, ou konprann? Fa, sòl, la. M ka toujou kontinye la. Lè m rive la sa, m kontinye paske si, e sèlman si m ap jwe nan pozisyon an, m ta vle itilize nòt egi. Kareman, mwen sipoze toujou kontinye. Ou konprann? M ap fè sa. Kounye a m ap fè sa. Ou konprann? Kèlkeswa pozisyon mwen itilize la, m toujou respekte m ta di estrikti a, oudimwens fòmil ke nou te pale a, ki se demiton an k ap plase antre, premye demiton k ap plase antre 2 e 3, ou konprann? E dezyèm demiton ap plase antre 5 e 6, ou konprann? Alò, se sa ou dwe retni nan tèt ou. Ok? Ya! Kounye a la, mwen ta kapab di m ap itilize pozisyon sa a pou m fè gam nan. Ou la, m ap itilize pozisyon senkyèm kòd ankò, men se apati de oktav pa rapò avèk lè m te lage la vid. N ap kòmanse la. Konprann? Isit la, mwen lan la. M prale konsa, m ap di se la, si, do, epi m ap fè yon re la, re, mi, fa, sòl, la. Konprann? M ka toujou retounen la, m fè sa. Ya! Èske nou la mezanmi? Donk, nou kwè ke ti metòd sa nou ba ou a, alò, li vrèman pratik, sa ap ede w pou non sèlman ou konn gam nan, kapab fè gam nan, konn estrikti gam nan, e dezyèmman, nou aprann ou l pou fè l nan plizyè pozisyon nan gita. Sa vle di pou ou kapab metrize manch gita. Donk, nou kwè ke se tout sa n te gen pou n te ba ou. Alò, yon lòt kou, se pou pwochèn fwa. Ou konprann? Pa twò lontan, n ap rive sou ou. E babay! Tchaw! A la pwochèn!